tout moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi an mwen pote yon nouvo videyo pou nou kote ke m pral pataje tretman sa ansanm avèk nou, ki se yon tretman pou vizaj avèk tomat. Jan ke n ap gade an la, mwen genyen yon grenn tomat. M pral fè yon tretman ki trè efikas pou figi nou. Li se yon tretman ki vrèman kapab ede figi w pou evite l gen bouton ladan l avèk mak tach, ok, avèk ti tras nwa ke nou wè nou konn gen nan vizaj nou, oubyen pwen nwa ki nan vizaj nou. So, avan ke m antre nan videyo sa, m ap salye e remèsye nou tout ki deja abòne a chanèl mwen yo, nou menm ki kite yon kòmantè, ki pataje, m ap di nou mwen renmen nou anpil. So, sa ke n ap fè, n ap rache tomat la jan ke nou wè mwen rache li la, ok. Epi sa ke nou pral fè, nou pral blende tomat lan. Jan ke n ap gade an la, se konsa mwen blende tomat lan. Li vrèman, m kapab di fen, ou wè tankou jan m ap vide l lan la, byen ke li gen kèk ti bout ladan li, but se konsa pou blende li. Tankou n ap gade tomat lan la, li fin blende, ok, jan nou wè an. Kounye a la, pou m fè tretman sa, m ap pran 3 kiyè nan tomat lan, ok. So, m pran 3 kiyè nan tomat ke mwen blende an. Kounye a la, sa ke m ap fè, m ap pran yon bò sitwon, ok. Ou kapab itilize sitwon ki vè lan tou, li pa yon pwoblèm ditou. M ap pire li, paske sitwon sa, li gen grenn ladan l, ok. So, m pa bezwen grenn sitwon an. M pran apeprè 2 kiyè nan sitwon an, ki vle di dlo sitwon an, ok. M ap pran 2 kiyè sik. Nou ka wè ki kalite sik ke m pran, ki se sik wouj lan. Kounye a la, m ap melanje yo ansanm, ok. M ap byen melanje li. Jan ke n ap gade an, se konsa. Tomat la, li vrèman bon pou ede vizaj ou, li vrèman bon pou idratasyon. Epi sitwon an, li vrèman bon pou tiye bakteri a. Nou konnen lè ke ou gen bouton nan vizaj ou konsa, li ka koz pa bakteri a. Dèfwa, nou pa bwè anyen pou ke nou netwaye san nou. So, sa pèmèt ke nou genyen bouton nan vizaj nou. Swe tou, gen plizyè bagay ki kapab fè w gen bouton nan vizaj ou. E sitwon an, li se yon antioksidan, li vrèman kapab ede. So guys, a chak fwa ke m fè yon tretman pou m pase nan vizaj mwen ki bon pou ede m kont bouton avèk anpil bagay ankò nan figi m, m ap toujou montre nou kòman ke mwen fè tretman sa e kòman ke m pase l nan figi m e kòman figi m gade apre. So, sa se tretman an la, ok. So, m pral pase l nan vizaj mwen. So guys, m fin mete tretman nan vizaj mwen, jan ke n ap gade an. Kounye a m pral kite l pou 30 minit, apre sa m ap rense l, m ap retounen pou ke m kapab montre nou kòman figi m gade, ok. Jan ke n ap gade an la, sa se figi an, ok. M poko pase ni losyon, ni lwil nan vizaj mwen. M annik retire tretman, m lave l, that's it, avèk dlo, m pa menm savonnen menm. Ok, so tretman sa li vrèman bon, li kapab ede nou. Pa neglije, l ap ede w tou, paske li bon pou mwen, m panse ke l ka bon pou ou tou. Mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa. Pa bliye, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. E si toutfwa w poko abòne, pa ezite abòne, ok? Bye!